up tout moun, kòman nou ye? Byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo, pa ezite abòne kounya and then kite yon kòmantè, kraze bouton like la. Paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis aletranje yo, m konnen k ap enterese w. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de Lil Durk ki gen yon frè l mouri, e Lil Rizzy lapolis arive arete ankò avèk R. Kelly yo di ki lage nan prizon an. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout detay. Jan nou tout konnen an, sa gen 2 semèn depi Lil Rizzy te pran yon bal nan je e apre lapolis te arete l paske li te bat mennaj li a. Sa te pase 29 me, blòk 10 è edmi nan aswè. Lapolis nan Chicago te resevwa yon apèl. Lè yo rive, mennaj Lil Rizzy a fè konnen li te nan yon diskisyon a misye, kèk tan apre bagay la vire. Lil Rizzy bat li, fanm lan fè konnen Lil Rizzy rale cheve l jiskaske li rache l. Apre sa li fè konnen Lil Rizzy ba l yon kout pwen nan vizaj, li menm arive pete bouch li. Sanble fanm lan pa t bay manti paske lapolis te verifye tout bagay e yo wè tout mak yo sou fanm lan. Apre sa lapolis te deside arete Lil Rizzy, men misye pa t menm fè 2 jou prizon, li libere paske li te peye kosyon an ki se 10,000 dola. Nan moman misye lib, men li poko pase devan tribinal. Ann tou travèse nan lòt news la. Nou konnen Lil Durk fèk sot lage yon album an kolaborasyon avèk Lil Baby nan moman k ap fè anpil pale anpil de li. Jan anpil nan nou konnen dèfwa apre anpil kontantman, se yon tristès ki vini. Selon enfòmasyon k ap sikile sou rezo yo, Lil Durk gen yon frè l ki fèk mouri, misye rele Dick Thang. Pandan misye ap sot nan yon klèb Chicago, blòk minwi 1 è di maten yo, yo tire misye. Misye mouri sou plas. Poko gen twòp enfòmasyon de sa, Kalbòy se premye atis ki te fè yon tweet pou l te di misye repoze an pè. Nan moman la, Lil Durk poko di anyen sou sa. Jan m sot di nou an, poko gen anpil enfòmasyon ki bay sou dosye lanmò misye a. Nenpòt sa k tonbe m ap fè nou konnen. Jan nou tout konnen R. Kelly ki nan prizon nan moman akoz detounman minè, men gen yon foto k ap sikile kote misye nan lari devan prizon an avèk avoka l la. Anpil moun te gentan panse misye libere, paske yo te pibliye foto a e yo fè konnen misye libere. Men medya yo te fè gwo rechèch, yo fè konnen foto a se foto 2019 k ap sikile a, sa vle di se fake news. Nou arive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou. Abòne kounye a si w poko fè sa, kite opinyon w nan kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo. Babay tout moun, baw, baw.